Ok, so, sa k pase, kòman nou ye tout moun? Mezanmi, istwa sa a vrèman tris, vrèman tris e bay dlo nan zye. Lè n gade nan peyi a, yon pakèt moun ap pèdi moralite yo, kote y ap fè nenpòt betiz san ke yo pa menm rann kont sa y ap fè a si li pa bon. Ebyen, jan n ap gade la a, kisa bagay la ye menm? Se yon timoun 14 lane ki rete ansanm avèk yon madanm, yon mesye, mesye a li menm li gen 45 an, ebyen, madanm li toujou gen pwoblèm, manman l toujou ap malad, ebyen, madanm li toujou al wè manman l andeyò. Kòm timoun nan, li toujou, se nan kay la li rete, ebyen, mesye a li menm, se pran plezi e fè bagay ansanm avèk ti pitit la. 14 lane ti pitit la gen sèlman. Ebyen, nèg 45 an an, chak swa ap plede e fè bagay avèk ti pitit la. Ebyen, kisa k vin pase menm? Tifi a vin ansent. Kite m di nou kòman ti dam nan rele Emmanuela. Ebyen, misye menm, li rele Alten Charit. Se non misye sa. Ebyen, chak swa misye ap fè bagay avèk ti pitit 14 an an, li arive ansent li. Ebyen, aktyèlman la ke n ap pale la a, misye nan mawon. Lapolis ap chèche misye kon chen fou. Misye menm menase ti fanm nan. Depi l al di moun sa, l ap touye l oubyen l ap fè dyab pike l. Sa vle di men nan ki sitiyasyon ti pitit la twouve l. Kounye a la, ti pitit la twouve l de bwa balanse paske li pa konn sa pou l fè podyab. 14 lane, yon granmoun 45 an ansent li, li te ka pitit misye, avrèdi, ebyen, li sa pa di l anyen, li ansent ti pitit la a, kounye a la, misye nan.